SKPL 1 nan Site Solèy, ATDM nan Baryè Fè. Nou di batay ke nou te antame a, batay pou mete Ariel Henry deyò a, nou pèdi nan batay la. Le poukwa? Nou di, lè nou pale revolisyon, se chanje, amelyore kondisyon lavi mas yo. Lè nou rive nan kad kote ke inivèsite a pa epanye, lekòl pa epanye, lopital ki la pou bay premye swen, lè pa gen lopital nan yon peyi, ebyen ou nan sa yo rele destriksyon masiv. Yon moun ki ap dyalize, prè de 600 moun dyalize pa jou, ant lopital prive e leta. Yon lopital prive, moun nan ap dyalize pou 300 dola ameriken 2 fwa pa semèn, tandiske lopital jeneral fè l 2 fwa pa semèn pou 1200 dola ayisyen. Sètadi lopital jeneral pa egziste ankò, lopital prive yo pa ka fonksyone, pa egzanp, lopital Sen Franswa Sal, nou p ap fè reklam pou li, sa boule nèt a tout pasyan ladan l, fò nou konn sa tou, pou enfòmasyon. Ebyen jodi a, dezyèmman, gen 2 lopital, lè moun nan di se Pòtoprensyen, ki bò yo fèt? Se swa l fèt Chansèl oubyen l fèt nan lopital jeneral. Ebyen, pou matènite, 100 timoun fèt nan statistik gen 100 k mouri, jodi a 100 k fèt pa refèt ankò, se 100 k mouri, sètadi ke nou se yon pèp ki ap detwi. Si n ap pale de revolisyon, nou pa ka pale de otodestriksyon nan sans sa. Se sa k fè nou menm, òganizasyon sa a, nou pran pozisyon n klè. Tout sa k senbolize sa yo rele matris pèp la, lè nou pran inivèsite a, se la pou panse, se la revolisyon kòmanse. Lè yon nèg ou di m ou rejwenn nou nan batay revolisyon t ap pale a, w ap detwi inivèsite, w ap detwi bibliyotèk nasyonal, kote ke pou jèn yo al chita fè rechèch pou mete bagaj nan tèt yo, sa yo rele matyè griz, pou yo kapab vin yon òm demen. Lè sa a, ou detwi prè de 4 a 5 jenerasyon a veni, nou pa ka mache nan bagay sa a. Lè yon òm, ou pran desizyon ou di w ap mache, w ap fè revolisyon avè nou, w ap pale menm diskou avè nou, kote ke ou di pou rive sou moun ke ou bezwen yo, sou moun ki enpeche pèp la viv la, se ti malere yo pou detripe dabò. Se ti moun anba lavil la, ti machann ki soti Kenskòf avèk chou, avèk pòmdetè a, se yo menm pou detwi avan. Machann fresko a, machann pistach la, moun k ap fè chany lan, moun endikape yo, se yo menm pou detwi avan. Lè sa a, nou menm antanke avangadis, nou p ap ka mache nan lojik sa a. Paske an 1970, lè Oksidan trase sa pou nou, sa yo rele plan de Osorio, plan destriksyon masiv la, nou di nou menm ki sou tab la jodi a, nou pa se yon politisyen tradisyonèl, nou di nou p ap mache ladan l. Kèlkelanswa ou te komisyon 3 tèt ki prezidansyèl, ou te komisyon 9 manm, jodi a nou bezwen sa yo rele yon sotaj nasyonal. Nou bezwen antre nan yon è kote ke jodi a gen prè de 400 mil Ayisyen ki kite kapital la, k al viv nan lavil pwovens. Pa bliye, an 1950, te gen apeprè 10 mil abitan pa gran vil pwovens yo. Lè 400 mil moun al nan vil pwovens lan, nou vin gon sichajeman nan sans sa a, Ayisyen yo pa ka viv, paske se mezonèt nou genyen nan zòn nan pwovens yo, nou pa gen gwo mezon k kapab resevwa moun sa yo, lè sa a moun sa yo ap viv a la mèsi de la fami, tandiske yo pa t gen jaden andeyò a, yo pa t gen bank andeyò a, yo pral viv sou kont fanmi, fanmi pral imilye yo, e nan sans sa a nou di nou menm, nou menm nan tout òganizasyon sa yo, nou p ap mache nan jan de destriksyon masiv sa a. Nou di fò batay la retrakte, revolisyon an, nan tout dan le tan n ap gade revolisyon, revolisyon an pa fè sa yo rele destriksyon masiv, plan Osorio, detwi, sa di ke m ap fè yon revolisyon, pou revolisyon manje pwòp pitit li. Nou di non, jodi a nou retrakte nan sans sa, nou di fò revolisyon an pran, si n ap pale, nou pale de revolisyon a la srilankè. Revolisyon a la srilankè a ki sa l di? Se 3, 4 milyon moun pran lari, nou di direksyon palè nasyonal, epi nou di men moun pèp la vle a, men moun pèp la vle a, nou chwazi l. Men si revolisyon sa a, se ti malere ki gen famasi, se ti malere ki gen ti otopas, se ti malere ki gen ti garaj, w ap detwi, nou menm nou pa ka kanpe nan revolisyon sa a, nou oblije pran distans nou paske se avangadis nou ye, se nou k ap pale pou moun ki pa ka pale. E nan sans sa nou di laprès, se sa k fè jodi a, nou rete idèm avèk ide revolisyon an, men nou di fò revolisyon rekadre, e sa k fè jodi a, ou wè se pozisyon sa a nou pran, nou di kèlkeswa li te 3 tèt, li te 9 tèt, nou di se sa ki ap bon pou sove lanasyon, se ladan n ap pran pa pou nou sove Ayiti. Mèsi la.